bonjou ak tout moun. Eskiz k ap tande nou maten an. Oswa nan lè w ap tande nou an. Nan kèlkeswa sa w ap fè nan travay kote w ye a, nou salye w. Nan chèn radyo kote w ap tande nou, nan chèn televizyon, nou salye w. Pandan w sou volan. E temwanyaj sa ke nou pral bay la, li gen plizyè faz ladan l. Li gen yon faz kote ke ou pral wè grandè Bondye. Li gen yon faz kote ke ou pral wè imilyasyon pa dous. E kote dèfwa se moun legliz ki imilye w ankò. Men sèl sa m kapab di w, menm si moun legliz ta imilye w, depi se pa Kris ki imilye w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen se yon moun, mwen tande, mwen leve mwen jwenn moun ap rakonte m depi an 1999, mwen pèdi wout kay paran m. Pandan 1999, mwen pèdi wout kay paran m. Nan bon lespri m, mwen vin jwenn mwen ap grandi nan yon katye ki rele Lagonav. Nan katye sa m vin ap grandi an, yo vin rele m Emmanuel Fils. Men nan ti konesans mwen, mwen konnen paran m te siyen lagè. Papa m te rele Jean. Si m pa twonpe, manman m te rele Marie, men mwen pa t sonje siyati. Detan la, yo di m ke se nan tè chabon yo jwenn mwen. Gen moun ki rakonte m yo jwenn mwen anwo, yo jwenn mwen anba, men m pa janm ka konnen nan ki zòn mwen soti fiks. E pandan ke m ap grandi, moun ki te pran m nan vin mouri. Sa vle di, si l pran m ap bò Akayè oswa Senmak, oswa Monwi, epi li vin Lagonav avè m, vwala, depi m tou piti, men kounye a nou nan 2014, m pa bezwen di w, m pa konnen kenn kote lòt kote. Sa vle di sa vin rann ke pandan moun nan vin mouri, e mwen vin ap pase anpil mizè. Mwen vin arive ale nan maren. Maren se travay ou fè nan lanmè soti, m soti yon kote Lagonav ki rele Zetwa pou m rive yon kote ki rele Lawochèl. Lè m rive Lawochèl mwen tou piti m poko ka leve sak farin, m poko ka leve boutèy yo gen tout bagay ladan yo. E si m pa leve sak farin nan a 2 goud nan sware a m pap manje paske alepòk batiman te peye, batiman te peye pa mwa. Lè sa m pa bezwen di w m pa gen kenn paran k ap ede mwen ki valè mizè mwen pase. Men, rive ke nou travay, nou travay, dèfwa vre nou leve farin, nou jwenn ti manje pandan nou bò lanmè a nou manje. E mwen sonje yon lè pandan n ap tounen, epi gwo van ap vante, epi maren yo ap fè entèvansyon, men m trè piti epi m al kouche. Gen yon maren ki pran yon gwo bout kòd batiman, li ban m, li ban m yon kout kòd, li di m se maren m ye. Lè entèvansyon ap fèt, se pou m leve. Lè ke m fè tout tan sa yo ap travay, epi amatè batiman vin mouri sou mwa m pral touche a, epi nou vin pa touche. Moun yo, yo menm, yo pa konnen kit mwen te yon òfelen, kit m pa konn manman m, mwen pa konn papa m, mwen pa konn kouzin mwen, pou yo te peye m. Men sèlman yo t annik di m amatè batiman mouri. Ebyen, m te vin kite afè batiman, mwen vin al jwenn yon patnè. Lè m al jwenn li, m ap bote dlo, gwo doum yo, gwo doum yo pou m ap woule yo tou piti. E n ap retire yo nan batiman, e plen batiman wòch, pou m ap debake wòch, gwo van pa gwo van, nou pa ka kite batiman a tout wòch yo fò nou debake l pou l pa kraze. E lè ke m fè yon bann tan avè l, n ap travay, n ap travay, lè m konnen ke m ap sere kòb, lè m mande l kòb, li di m ke, e depi m avè l la, m pa janm achte manje, m pa janm achte pat, m pa janm achte savon, sè ke e pou sa mwen t ap travay. Mwen vin pran bisiklèt, m ap bote dlo sot sou yon tèt mòn Zetwa pou m vin vann nan vil Zetwa. Ebyen, nòmalman, m t antre anba yon gwo machin sab ki bote wòch. Ebyen, nòmalman, bisiklèt la kraze, bokit yo kraze, Bondye te fè m soti vivan. Annapre ankò, m vin ale pou m al peche nan lanmè malgre m pa konn anyen ansanm a moun. Lè m rive, bagay la koule avè m nan fon lanmè. E Bondye sove m, Bondye voye moun vin pran m. E mwen te rive nan yon pakèt vye bagay ke moun pa t dwe rive. Mwen konnen anpil imilyasyon, mwen pran anpil desepsyon. Tout sa se pou m wè si m te ka reyisi nan lavi. Ebyen, lè moun nan mouri, li kite m an uityèm. Ebyen, m fè efò de uityèm, mwen rive nan reto. Lè m deplase andeyò, m al lekòl m al lekòl nan vil. Rive m rive chak mwa, chak mwa m janbe yon kay paske m pa ka peye kay yo. M pa ka peye kay yo. Pandan m rive anpil mizè, dèfwa m konn manje m konn manje depi jedi, vandredi, samdi, dimanch, m kouche anndan m pa janm manje. Non sèlman sa, kòb mwen dwe, kòb kay la, lòt kòb lè m pral lekòl m achte ti bagay kredi m panse m ap peye, m pa ka peye. Malgre sa, Bondye te fè anpil avè m, lè m al nan egzamen m konn loreya nan mitan lis te di vakasyon kote ke ki gen anpil moun. Men sa pa janm sifi toujou. Sa pa janm sifi toujou. Ebyen ke mwen vin gen yon zanmi ki pral yon kote ki rele Monri. Mwen ale Monri. Rive m rive Monri, bagay yo fè sanblan ke yo pral chanje pou mwen. Poutan manti se pi rèd yo pral pi rèd. Pandan ke m jwenn yon pastè ki fè m kado yon kòb pou m peye lekòl, m di bon, si m al bay li lekòl lavi m ap vin mal, sa yon move lide ki te nan tèt mwen. M pran kòb la, mwen m pran kòb la mwen mwen fè komès avè l. Pandan m ap fè komès la, epi m vin arive fè yon sòl. Kounye a sòl la, epi moun yo vin pa vle peye sòl la. Moun konn rankontre avè m, yo met men nan lestomak mwen nan lari, pran rad sou mwen, pran sandal nan pye m si m pa peye pou yo ka manje m. Ebyen vwala lè m vin wè tout bri sa pa t sa yo moun mouri soti pou yo tiye m anba bann presyon poutèt sòl la, mwen vin pati pou Sendomeng. Pati m pati pou Sendomeng anpil presyon, gen moun ki di ke y ap fè maji, y ap fè yon pakèt bagay pou yo tiye m. Rive m rive Sendomeng, m pa bezwen di w nan wout Sendomeng ki valè mati, ki valè mizè mwen vin pase. Malgre sa, anyen pa janm reyalize. Rive m rive, m fè kòmsi sanblan ke mwen pran Kris. Se sa ki te fè m soufri plis. Lè m fè sanblan ke mwen pran Kris, mwen pa janm pran Kris vre, mwen vin soufri pi plis. Dèfwa mwen pati, e pandan m t ann Ayiti, m al chèche paran m. Dèfwa gen kote m konn rive, m pa konn si se bon pozisyon m konn al pipi. Gen moun ki konn frape m nan lestomak. M konn dòmi anba galri kote lè gen vèy, m tou rete nan vèy la lè tout moun ale m dòmi anba galri. Dèfwa vye bagay konn ap pase m, bèt ap mòde m, m pa ka menm grate kò m. Sitèlman m pè. M fè anpil vye bagay. M fè anpil vye bagay, m fè anpil vye abi, se paske m pa t gen paran. E ke lè m rive Sendomeng, mwen pran yon imilyasyon ki vrèman ekstraòdinè. Se sa k fè m pral di tout jèn, tout moun, nòmalman, pa rete, pa rete, pa fè relasyon avan le maryaj. Pandan ke m vin jwenn yon jèn fi m al nan relasyon avè l avan le maryaj, epi kote ke legliz imilye m. E jèn fi an, antre mwen avè l, nou te vin gen relasyon avèk twa legliz. Toule twa legliz yo imilye m. Legliz jèn fi an, mwen sonje, si m pa twonpe, li bay anons mwen maryaj nou pandan de a twa fwa. Legliz kote nou m te mache, swa l bay anons lan pandan de a twa fwa menm jan. Lòt legliz ke nou te afilye konn al nan pwogram ladan l preche, nou voye lèt yo pa, m pa kwè yo te li lèt la e yo pa menm bay anons lan menm. Ebyen, m kapab di w anpil imilyasyon, tout moun lave men yo nan maryaj la. Maryaj la fèt, maryaj mwen ap fèt nan jedi, m kapab di w swa ke pwogram maryaj la prepare nan lendi. Sa vle di se yon maryaj kote ke m mèt di w petèt anviwon 20 a 25 minit. E m kapab di w se yon imilyasyon. E tout imilyasyon sa yo, se paske m pa t janm pran Bondye oserye. Se paske m pa t janm gen Bondye nan lavi m vre. M te fè anviwon 2009, m ap preche, anpil moun ap vin a la konvèsyon. M ap priye avèk moun, moun ap di m yo geri. M ap pri, anpil moun ban m valè, anpil gwo pastè ban m valè. Men se pa t janm anyen serye. E m kapab di w, ou menm k ap tande m, nòmalman, mande Bondye lespri de disèneman, afin ke lè yon moun vin kote w pou wè ki moun li ye, lè yon moun vin preche nan legliz ou pou wè ki moun li ye. Ebyen, nòmalman, legliz vin leve kont mwen nan moman maryaj sa. M pa jwenn yon moun ki pase kote m. Mwen sonje gen yon legliz ki te pase ban m yon priyè apre maryaj mwen. Men legliz kote m te mache, m pa t janm jwenn yon priyè e m pa t janm jwenn yon moun ki vin ankouraje m. Tout moun leve kont mwen e m p ap travay. Fi a p ap travay e fanm nou pa, fi a pa gen gran fanmi. Sa vle di dèfwa m konn ap reflechi, M konn di si ke m ta rive, si m ta rive malad, kiyès k ap mennen m lopital? M konn di, si m ta mouri, kiyès k ap pran m pou yo antere m? M sonje m konn pran asid batri pou m tiye tèt mwen. M te pran asid batri pou m tiye tèt mwen, bon, men Bondye pa t kite sa rive. Jamè Bondye pa t kite sa rive. E m kapab di w ke kèlkeswa moun k ap viv, pa fè lach sa, pa tiye tèt ou. Pa fè lach sa, pa tiye tèt ou. Viv. Ou mèt pran lavi a kèlkeswa jan l ye a. Menm si w pa ta gen manman, ou pa ta gen papa, Kris p ap lèse w òfelen. Paske Kris nan moman m nan, l pa t lèse m òfelen. Menm si wè dèfwa gen moun ki konn imilye m, dèfwa Bondye konn fè gen moun ki konn kontre avè m, yo di m on 100 goud pou m degaje m, lè sa, m konsève l, m pote l bay madanm nan, nou chèche lavi nou. E jiska mentnan, nou ap temwanye a, se pa nan travay nou ye, se pa yon sponsò nou jwenn, se pa anyen. Men sèlman, lè nou vin aksepte Kris, nou vin wè sa k ap pase nan levanjil, nou vin fè lide pou nou ekri yon liv e nan anviwon 4 lang. Men, n ap bezwen èd tout moun, kèlkeswa moun li te ye a, n ap bezwen èd tout moun. M sonje nan maryaj mwen, e m pa jwenn moun ki pou siyen l pou mwen. Se yon pastè ki rele pastè Marquedi, lè yo di paran m vin leve siyen pou mwen. Kounye a gon dam, nou panse li k t ap siyen pou mwen, li yon ti jan afwonti, ridikil, men se pastè Marquedi an ki te leve l siyen pou mwen. Se sa k fè m pa t pran yon gwo malonèt. E m kapab di w, sè m, anpil moun lave men yo, legliz lave men yo, yo di ke yo p ap annafè nan maryaj sa. Mwen pa di w sa jis pou m fwase w, men m pale avè w jis nòmalman pou m ka fè w konnen menm si w pa ta gen manman, menm si w pa ta gen fanmi, kèlkeswa jan li a, Bondye p ap lèse w òfelen, paske Bondye pa t lèse m òfelen. Nou gen yon liv pou nou al ekri ki rele Ti Meli Melo anndan levanjil. Si w pa chase Satan, l ap chase, l ap chache w. Ebyen nòmalman, nou pral konnen poukisa legliz gen tout soufrans sa yo. Nou pral konnen kisa w pa dwe di. Ebyen nòmalman, kèlkeswa moun ou ye a, kenbe fèm nan la parole de Dieu. Pa lage. N ap gen tan ba w plis temwanyaj toujou. Men se lè nou va rankontre ansanm. Sa se yon ti apèsi, paske temwanyaj nou long, bagay yo long. Nou pa gen tan ba w anyen, men se yon ti bout nou ba ou. Se sèvitè w, frè w, Emmanuel Fils. Sa se non sa yo ban mwen. M pa konn ki laj mwen. M pa konn ki lè m fèt. M pa konn anyen de mwen. Se sa k fè nan liv mwen, m gon paj ki rele Yon otè san biyografi. E si w al nan entènèt, ou ekri temwanyaj yon jèn gason e w ap jwenn li. E an anglè, w ap jwenn li ekri an anglè, w ap ekri Witness Young Boy. Ebyen, nòmalman, w ap jwenn li. E si w ekri l an kreyòl, temwanyaj yon jèn gason, w ap jwenn li. E si w ekri l nan plizyè lang, kote ke w ap jwenn li. Ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki san manman, ki san papa, pa dekouraje, pa dekouraje, pa dekouraje. Kris gen yon sipriz pou ou. Mwen renmen nou anpil. E se si Kris renmen nou. E sèl sa m kapab di w, pa janm di legliz pa bon. Pa janm di frè w pa bon. Pa janm fè mal pou mal. Pa janm panse avèk mal moun fè w. A chak fwa w panse avèk mal moun fè w, kè w vin pi di. Toujou fè efò pou wè si w te kapab padone moun. Paske lavi m, lavi m, si w pa ede m priye, si w pa ede m, si w pa fè yon jan pou ede m, se nou menm mwen gen kòm fanmi. Se legliz mwen gen kòm fanmi. Malgre legliz imilye m, men se legliz mwen gen kòm fanmi. Se ou menm k ap tande m nan menm mwen gen kòm fanmi. Nòmalman, si w ta vle ede nou, ou mèt ekri nou sou Evanjelis Fils Emmanuel sou Facebook. Sou Yahoo nou se fils.emmanuel@email.com. E nòmalman, w ap ka jwenn nou. Sou Skype, nou se Emanou 777. Telefòn nou se nan Repiblik Dominikani, nou se 829 877 88 49. Nou gen plizyè sit toujou. Nou gen Lapawòl Pale. W ap jwenn nou sou YouTube, w ap jwenn nou sou Google, w ap jwenn nou sou Target, w ap jwenn nou sou anpil sit. Men nòmalman, sit sa yo, nou menm, nou pa kreye yo pou nou fè dezòd, men nou kreye yo pou nou kapab konekte avèk moun. Nou gen yon liv pou nou ekri an fransè, an kreyòl, an espanyòl, an anglè, an 4 lang, pou nou ka fè anpil moun konn grandè Bondye. E jan nou wè legliz de nos jours ap mache, li pa fè nou byen pou nou pale de legliz. Mèsi pou tout moun ki te pran pasyans pou ede nou. Se pitit ou, se frè w, Fils Emmanuel oswa Emmanuel Laguerre. Merci. Je vous aime tous comme vous m'aimez.